Hello, bonjour, tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi ankò m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la, miniature la, nou deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo a, mwen mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, w pap regrèt. Pa bliye like, kite kòmantè, epi pataje. Yè jodi a, m deside pale nou de yon enstriman ke yo konn itilize nan akouchman ke nou te ka pa gen ide de li. Epi, ki konsekans enstriman sa li menm li genyen sou sante bebe an. Pa kenbe videyo sa pou kò w, mes amours, kòm toujou di, pataje avèk fanmi, zanmi. Nou konn remake pandan ke akouchman, e pèsonèl sante an li menm li antre yon enstriman nan vajen an pou l kapab rale bebe an soti. M pral di nou poukisa yo fè l, kilè yo pa dwe fè l e ki danje ki genyen aprè ke yo itilize enstriman sa. Enstriman sa li menm li rele forceps, yo antre l nan vajen an, li kapte tèt bebe an, pi moun nan tire l sou li pou kapab fasilite bebe an li menm li sòti. Kounye a, se poukisa yo itilize l. Si yo remake ke kè bebe an li menm li ap mal bat, sa tradui l an soufrans, sitou li kay prematire yo, e manman li menm li vin fatige oubyen li ajite, sitou aprè anpil efò pou l kapab pouse. Si manman an li menm li gen sikatris sou matris li, yo pa vle fè l fè twòp efò sou li, pa egzanp si l te fè sezaryèn, si manman an li menm li viktim de eklanmsi, si l malad nan kè, li pa ka respire byen, si l paralize, si artè ki nan sèvo l yo, yo menm yo dilate, entre autres, etc. Si tout sa yo, yo kapab itilize enstriman sa. Epi, kilè yo pa sipoze itilize enstriman sa? Si tèt bebe an li menm li gen yon boul, si tèt bebe an li menm li mal flechi, si tèt bebe an li menm li pa ka pase nan basen manman, yo pa pran chans al fòse l sòti, yo jwenn sa anpil lè gen anomali nan basen manman. Ki konplikasyon enstriman sa li menm li genyen ladan l? Fò m di nou, yo bay fòsèp yon vye repitasyon akoz de sekèl li konn kite. Mwen, m ap di nou o pasaj, se pa enstriman an swa ki koze dega, men se volim bebe nan pasaj la ki koze yo. Ok? Men kèk konplikasyon nou ka jwenn kay manman aprè ke li itilize fòsèp. Manman li menm li ka chire, kòl matris la ka chire e pwolonje jis nan matris la, sa ka kite lezyon nan vesi an, se sa k fè avan yon fi akouche yo vide vesi l. Pita sa ka kite kèk konplikasyon tankou manman ka pa ka kenbe pipi, li ka pa ka kenbe twalèt, pete, etc. Li ka kite twoma sikolojik kay manman an, li ka santi si se fòsèp yo itilize se paske l te fèb, e sa li menm li kapab deprime l. Kay bebe an, li ka kite yon mas nan tèt bebe an oubyen nan vizaj li, ok, li ka blese vizaj li, zòrèy, dèyè kou l, etc. Li ka kite mak nan vizaj li, men k ap disparèt aprè 2 oubyen 3 jou. Li ka koze frakti nan kràn bebe an, li ka paralize vizaj bebe an. Li toujou enpòtan pou n kapab enfòme nou avan tout manèv nan moman akouchman pou n pa genyen regrè aprè, ok. E m panse se tout sa ke m te pote pou nou jodi a. Kounye a nou konnen kisa fòsèp la li menm li ye. Nou te kapab wè ti enstriman oubyen aparèy la, nou pa t konn sa li ye. Kounye a nou gen yon ide de li menm. Nou konn poukisa ke li menm li bon, ki dega ke li menm li kapab fè. M espere ke nou te satisfè de videyo a. Pa bliye, jan m toujou di nou, si n poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, nou p ap regrèt. Pa bliye like, kite kòmantè, epi pataje. Nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!.